bouche, yo pa tande, m oblije rele, pale fò nan tèt chèf yo. Lage fè, lage rim, lage tèks yo. Devlope yo, rete nan yo. Renmen ki yo kout asosyo. Fèt la fè pete yo, yo. Rete Ke nou tout met vwa nou ansanm, di. Mesye kwa? Album nan pale ou melo. M konnen m pa imen. Mesye ap konpare l a lyon. Misye vin, ou konprann, lè l prepare pou l antre nan game nan ankò, di misye nou gen 100 000, Zoe gen 100 000 dola pou li. Ou konprann? E li de menm menm avèk Blaze One. Ou konprann? Paske misye se yon Ayisyen li ye, se yon nèg ki fò nan rap kreyòl. Fò nou moutre misye nou avè l toujou. Nou avè l. Ou konprann? Gen de fwa lè w pa bon, e lè sa moun kraze w, moun bliye w. Ou konprann? So menm menm se yon Ayisyen. Ou konprann? M te pale a Blaze One de sa. Blaze One se yon moun, misye pa gen yon ti kal egri nan san l. Misye di sa t ap yon bèl bagay. Se yon moun li respekte anpil. Epi Wendy respekte Blaze One anpil. Yo pale avèk lòt, ou konprann? Yo te sipoze fè yon mizik, fè de twa mizik ansanm. Bon, men menm, m vle yo fè yon album, ou konprann? Si sa ka fèt, si l pa ka fèt, lè misye prepare, di l konsa, m gen 100 000 dola pou Wendy. Ou konprann? E konsa m pral moutre moun. Pa gen bagay sa ankò nan lari a. Moun pa fè, menm nan Ameriken, moun pa fè bagay konsa. Lè yo siyen w, yo pa ba w yon dola, yo pa fè anyen pou ou. Ou konprann? Li ka pran menm 5 an pou w soti. Epi lè w soti, e dwe yo, ou dwe yo kòb. Ou pa fè ankenn kòb. Ou konprann? Aswè a m vin la pou m di nou. Ou konprann? Nou pa bliye w. Nou pa bliye w, Wendy. Ou son, ou konprann? Ou son king pa w nan bagay mizik sa. Ou konprann? So ou menm a Blaze One, nou ka fè yon bann gwo mizik ansanm. So lè w prepare, tout moun di misye, nou la. 100 000 dola prepare pou li. Mete l apa. Mete l apa pou li. Pa gen bagay jwèt, pa gen bagay dyòlè, pa gen bagay ranse, tout moun konnen. Depi m di yon bagay, m genyen l. So al tag misye, al di l sa. Ou konprann? Al di l sa, lè l prepare, nenpòt lè a n ap tann li. Paske se yon nèg ki konn fè mizik, ki gen yon bann talan, se Ayisyen li ye. So, fò nou moutre misye nou apresye sa l te fè a, pou l retounen nan game nan, pou l ka lage bon mizik deyò. Sa sèlman m ap di. E pa jwèt. Yo, m ap byen viv. Wi, e gwosè bouda madanm mwen. Li tankou wòl nan sou tèt mwen. Chak jou madanm mwen.